Nan videyo jodi a, mwen vle pale w de salè minimòm Brezil la. Sa se yon videyo ke m konn fè chak ane pou montre kòman salè minimòm nan te ye e kòman li ye pou ane sa. Youn nan bagay ke w ka fè la, si ou pa pale pòtigè byen, oubyen si ou nan lòt peyi, si ou vle rantre sou link sa oubyen sou paj sa, m ka kite link sa nan deskripsyon videyo sa. Youn nan bagay ou ka fè, ou ka seleksyone tit sa. Lè w fin seleksyone l, ou klike nan 3 ti pwen sa yo, ou tradui l. Ou ka chwazi kenpòt lang ou vle. Ou ka tradui l an kreyòl. Wè sa se salè minimòm pral sibi nouvo ajisteman. Sa vle di ke salè minimòm nan prale ogmante. Si y ap ajiste yon bagay, m pa kwè yo t ap janm diminye salè minimòm sa. Se ogmante pou yo ogmante l. E desann pi ba nan paj la. Sa se yon bann bagay ke yo ekri, men sa k pi enpòtan, se di egzakteman konbyen salè minimòm nan te ye pou ane 2020 an e kòman li ye pou ane 2021 an. Prèske chak ane, salè minimòm peyi Brezil toujou ogmante de 4 a 5 pousan. Salè minimòm pou ane 2020 an, li te 1045 reais. Yo te pase li pou ane 2021 an a 1100 reais. E aprè, yo vin reyajiste l ankò a 1101.95 reais la. 1101.95 reais. Se egzakteman se salè sa ki pral gen pou ane 2021 an. Apre sa, bagay ki plis enterese m ankò, se kòmantè yo. M p ap gen tan pou m li tout bagay sa yo paske yo pa vrèman enpòtan. Sa k pi enpòtan se egzakteman di konbyen salè minimòm nan ye pou ane 2021 an. Si ou bezwen li tout tèks yo nèt, ou ka jis seleksyone, menm jan m fè l la, ou ka seleksyone tout tèks sa. Ou seleksyone la. Lè w fin seleksyone, ou klike nan 3 ti pwen sa yo, w ap tradui l. Ou ka tradui l nan kenpòt lang ou vle. Sa se lang kreyòl. Ou jis li tout sa yo di yo, epi ou fini. Ou ka desann anba ankò, w ale nan kòmantè yo fè yo. Ou jis klike sou kòmantè yo, ou seleksyone yo, ou kopye si w pa konprann pòtigè. Se vrèman enteresan. Sa moun sa di la? Ban mwen kisa moun sa di? Este reajuste de salário é uma vergonha para a população. Brezilyen sa di konsa, ajiste salè minimòm sa, sa se yon wont li ye pou popilasyon an. Paske yo twouve salè minimòm nan twò ba. Yon Brezil ou bezwen 2000 reais pou w viv, w ap touche 1000 reais. E ki kote w pral jwenn lòt 1000 reais sa pou fonksyone la menm? So, moun sa di sa se yon imilyasyon li ye. Anpil bagay. Si w enterese, ou ka jis vin gade kòmantè yo, tradui yo si w pa konprann yo. Epi, se konsa. M kwè li, m deja bay mesaj ki pi enpòtan. Salè minimòm nan te 1045 reais pou ane 2020 an. E li pase a 1101.95 reais. Ebyen, se egzakteman sa m te pote pou ou nan videyo sa. Si ou poko enskri sou chanèl sa, mwen envite w fè sa. Like, kòmante, pataje. E m kwè ke n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. Tchao.